Èske ou konnen sa ki ka sove lavi w lan, an menm tan tou li ka detwi lavi w? Hello guys, byenvini nan nouvèl videyo sa. Jodi an nou pral pale de kach ne. Donk yon bagay ke nou tout deja nou itilize e nou konnen l trè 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 byen. Men pa bliye ke gen diferan tip de kach ne. Anfèt, jodi an nou pral wè kèk nan yo. Anfèt, menm lè nou pa prezante w tout, men n ap wè itilite chak. Nan moman sa a, n ap viv yon sitiyasyon ki trè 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 dwòl, trè konplike pa rapò avèk maladi sa ki rele kovid 19 lan, ke nou tout deja nou okouran de li. Donk, men yo mande pou ke nou itilize de kach ne ki sèvi kòm de prevansyon, oubyen kòm ta di, kòm de prezèvasyon pou pati vizaj nou. Donk, nou konnen si ke nou respire alèn oubyen goutlèt k ap sòti nan bouch yon moun ki kontamine deja pa maladi sa, nou menm tou nou a 100 pou 100 posiblite pou ke nou kontamine. Pou rezon sa, yo mande nou pou nou itilize kach ne. Men, ki kach ne vrèman ki bon pou tip de viris sa yo? Jodi a nou pral wè kèlke nou ka itilize e kèk tou nou pa ka itilize. Ann ale la. Kach ne, kach ne, kach ne. Donk, yo tout se kach ne, pa vre? Ebyen, ann gade. Yon kach ne ki fèt avèk yon tisi konsa. Anfèt, premyèman, m pa di ke kach ne n ap itilize yo, yo pa bon, ni kach ne y ap vann yo, yo pa bon. Se pa sa m vin di. Men sof ke, mwen vle nou pridan, mwen vle nou, kòman m ka di, entèlijan. E ou konnen ou ka kontamine tèt ou paske ou konn, ou kwè ke ou pote yon kach ne. Ou ka kontamine tèt ou, wi, paske ou an posesyon de yon kach ne. Yon kach ne ki sèvi pou pwoteje w, men pa rapò a li menm tou, ou ka kontamine tèt ou. Kòman? M pral eksplike sa m di an. Si m gen yon kach ne ki pa fèt egzakteman pou tip de viris sa yo, gen kach ne avan nou te konnen gen kach ne senp, gen kach ne ki trè fin. Donk, e mwen menm, mwen chwazi itilize l e m chwazi mache nan lari, m chwazi fwote avèk moun ki gen viris lan deja, paske mwen kwè nan kach ne m nan, oubyen m kwè nan tèt mwen ke mwen, m p ap pran maladi an. E tandiske, kach ne m nan li tèlman fin, li pa sifizan pou ke li, kòm m ka di, absòbe goutlèt ke moun sa li menm li ap emèt la. An nou swiv ansanm. Nou gen yon kach ne parèy konsa. Yon kach ne konsa, bon, lè m mete l, ou alèz. Lè m mete l nan vizaj mwen, m alèz paske mwen respire mye, li trè fin. Yon kach ne konsa, li fèt avèk yon tisi ki fin. Diferans ki genyen nan chak kach ne yo, se paske yo fèt avèk de tisi ki diferan. Si m gripe yon maladi òdinè, m ka sèvi, m ka itilize yon kach ne konsa, paske li trè fin. Men, tandiske si mwen gen kontamine pa viris lan, oubyen si m ta vle pwoteje tèt mwen atravè viris lan, mwen dwe itilize yon kach ne ki plis, ki kòm ta di, ki plis di ke kach ne sa. Si m vle itilize yon kach ne twal, m pa ta vle itilize yon kach ne konsa. Ebyen, mwen genyen le devwa pou mwen double kach ne sa. Pou m double l, e afòs ke mwen double l, l ap vin plis, kòm m ka di, rezistan pa rapò avèk boulèt yo. E lè nou gen kach ne sa, n ap wè kach ne sa li plis konfòtab, li pi bèl, eksetera, li gen plizyè koulè, li gen ble, li gen blan. Men èske yo fè l sèlman pou bèlte? M pa si ke se sèlman pou bèlte. Ni m pa di se kach ne sa pou nou itilize non. Men kach ne sa, se yon kach ne ki trè pwotektè. Ann gade, anndan li gen yon pati ki fèt an ble. Pati an ble an, e kòmsi l ta vle di gen yon plastik ladan l. E deyò a, nou wè l fèt an blan, kòmsi se ta yon eponj. Wè chak pati sa yo genyen yon itilite diferan. Pati an ble an, si m kontamine, m ka pale anfas yon moun e li ap pèmèt ke goutlèt mwen yo, yo rete, yo pa sòti. Paske li, e kòmsi se yon plastik li ye. Pati an blan, li menm tou, li absòbe goutlèt yo, boulèt yo, jan ke nou rele l nan tèm kreyòl lan, boulèt yo, pou ke goutlèt mwen yo tou, yo pa sòti pou m kontamine moun ki nan antouraj mwen. M t ap gade yon videyo ki fè m ri, anfèt, li pa t yon videyo, kèlke foto ki fè m ri. Men poutan, sa k fè m ri an, se yon koz ki vrèman, vrèman enpòtan. M pral mete yon foto la pou nou. N ap wè diferan tip de kach ne ke m plis kwè moun sa yo se chinwa yo ye, ki te itilize. Donk, lè m gade videyo an, se kòmsi se ta yon kas moto ki te fè m ri. Men poutan, lè m ap imajine, se kòmsi se lesansyèl. se sa vrèman nou ta bezwen, kòmsi si nou ta vle pwoteje tèt nou kont sa nou rele goutlèt yo, oubyen kòm m ka di, kont alèn, m ka di sa, alèn yon moun, lè moun nan ap pale. Se vrèman enpòtan, malerezman nou pako fè fas avèk tip de kachne sa yo nan zòn kote ke mwen menm mwen ye. Bon, sa ke m vin di nou guys, se ke nou dwe pwoteje tèt nou e le pli jis ke posib, paske se serye. Maladi an li serye guys. Donk pou ke nou pwoteje tèt nou, fòk nou an konesans de koz, an konesans de kòman. Donk, yo, se vre yo di n itilize kachne, men ki tip de kachne pou nou itilize? E gen kachne ki fèt avèk de tisi fen, jan ke mwen te di nou an. Donk, m ap fè yon rapèl ankò. Kachne sa yo, yo pa itilizab pou jan de viris sa yo. Gen kachne ki fèt avèk napkin. Kachne sa yo, yo pa itilizab pou jan de viris sa yo. Se kachne ki double. Se kachne ki fèt espesyalman pou sa. Lè viris lan jwenn avè l, li pa travèse l. Se jan de kachne sa yo nou ka itilize. Mwen p ap di w pataje videyo sa pou sove vi yon lòt moun, men pou anpeche ou menm ou kontamine atravè antouraj ou. Paske si m an konesans de ke m pa ka itilize yon kachne ki tan fen avan m pale avè w, se si ke nenpòt lè m pral pale avè w, m ap kwè nan tèt mwen paske m gen yon kachne nan men m e nan vizaj mwen, m ka kontamine w an retou. Men si ke fanmi w, frè w, sè w, zanmi w yo, yo konnen ke gen yon seri de kachne ki pa fèt pou sa, pou tip de viris sa yo, avan yo pale avè w, e ke yo dwe itilize yon kachne ki plizoumwen jis, donk vi pa w ap sove, vi pa m ap sove, vi pa antouraj ou ap sove. Pa bliye videyo sa, se yon videyo espesyal. Mwen t ap panse a sa pandan semèn nan, epi m di, de tout fason, fò mwen pataje enfòmasyon sa avèk nou. Pa bliye si ke ou te apresye videyo sa, ba l yon like, e pataje li avèk yon zanmi w pou sove vi l, pou sove vi pa w, pou sove vi antouraj ou. Paske se trè trè enpòtan sa ke mwen di nou. E si ke se pa rapò a videyo sa ki fè ou konnen chanèl la, e abòne avèk chanèl la, e ke nan pwochèn fwa n ap poste yon videyo, ou menm tou, ou va rete enfòme. Mèsi a ou menm dèske ou gade videyo a jiska lafen, e a la pwochèn nan yon tout nouvèl videyo.